E sa m rayi nan vwazen an wi. W ap tann nèg la pral ba w kleren de dat sa, dat sa men. Ah, m rayi mache a misye wi men. Vwazen sa l bay pwoblèm. Ah, dat m ap tann ou la vwazen ale monchè yo gade. Ah, oh, oh. Wap nan kleren an? Ah, nan nan baz la rive men. Ou wè pa dat m ap tann ou mache yon kleren w ap fè stil sa yo vwazen. Ou pa blom. Kèt mesye, depi maten m nan lari a la, m poko fon goud. Goud, goud, goud. Kèt. E fò m antre a kòb lakay mwen. Anhan. Sa e ou pa la banm tou kleren an, wè kleren an sou bagay a pa li. Fòn mwen kleren, ok, fòn mwen kleren an men. Èske w panse m ka viv san kleren? Ey, ey, ey! Ey, ey, Moniman, m pale nou. Nou menm kòmandan? Wi, nou menm menm. Avanse. Ou t an afè lapolis? Mwen figi misye di a men misye ap bay pwoblèm wi. Kòmandan. Gade moniman. Chèf la, sa ki pase? Kote n sot la mesye? Anba la n ap soti la wi chèf la. Yon ti fritay nou sot manje anba wi. Poze mwen kesyon. A ou konnen nan zòn nan n ap sikile chèf la, nou pa mache a pyès non. Pa mache a pyès? Men, timoun zòn nan ye, timoun zòn nan ye, anba la n rete. Pa gen pyès. Kòmandan m pa gen pyès la non. Mwen pa gen pyès mwen non kòmandan. Ni ou tou? M pa gen pyès mwen non. Ou mèt ale non. Men kòmandan nou de a, nou de a. Zanmi ou mèt ale zanmi. Men kòmandan nou de ansanm, nou tou de pa gen pyès. Ou pa ka kenbe youn ou fè lòt la ale. M pral poze 3 kesyon. Kòman w fè lèd? Chèf la. Sa k fè w lèd? E poukisa w lèd? Chèf la, kote w jwenn kesyon biza sa? Ou lèd anpil! Ou lèd, ou lèd, ou lèd, ou lèd. Jan w lèd la la, n pa ka kite w ap mache sou moun. Danje, danje, danje sosyal. Bon nèg lèd konsa non peyi. Ey kòmandan kòmandan, bon nèg la pa fè anyen pou sa arete l konsa. Pou sa arete l la kòmandan. M arete l paske l lèd. Bon kòmandan w lèd epi w ap arete nèg la pou lèd. Pa poze m kesyon. Ou menm, apiye w nan mi an tou. Kòmandan!